Guys, senkyèm bagay nou pa sipoze janm kite yon moun vòlè nan lavi nou. Tande sa byen. Majorite moun, ok, majorite moun ki te konn afiche yo nan lanmou, nan renmen, anpil moun ki te konn afiche yo nan relasyon amikal, amourez, toujou gen temwanyaj sa. Wi, yo aksepte pèdi moun ki te nan lavi yo a. Anpil moun ki te nan relasyon amourez, moun ki te gentan marye, se temwanyaj sa yo toujou bay. Yo toujou di yo menm, sa k deranje yo, se pa ke yo pèdi yon moun yo te renmen. Dayè, avèk le tan, blesi yo, sikatris yo, y ap rive efase. Kanmenm, menm ke l ap vrèman difisil. Men, sa ki pi enpòtan pou konnen, se kantite de envestisman ke w te fè nan moun sa, ke w pral pèdi. Kantite de tan ke w te envesti. Kantite de konfyans. Kantite de sakrifis. Kantite de efò. Kantite de karès. Kantite de sajès. Kantite dapèl ou te konn bay moun sa, kantite de kat ki brile. Hein? Pou gwo sakrifis ou te konn ap fè ou menm pou pa twonpe moun nan. Epi moun nan li menm li vòlè lanmou, li vòlè konfyans ou, li vyole lanmou ou gen pou li a, li twonpe w ou menm. Ou vin santi ke ou fon defisi total kapital. Wi. Paske ou te envesti w a 100 pou 100. Ou te renmen moun nan a 100 pou 100. Ou te fè l konfyans a 100 pou 100. E ou te prè pou w ba l 80 pou 100 nan tout sa w genyen. 80 pou 100 nan tan w, 80 pou 100 nan lajan w. W ap fè de ti kado, de sipriz, de sakrifis enòm. Lè w vin kite moun nan, si w pa t fè tout sakrifis sa yo, ou te ka pa santi yon pèn, ou te ka pa santi yon kalamite. Men sa k pral difisil la, se defisi ke w pral fè. Non sèlman w pèdi moun nan, ok, nou pa ansanm ankò. Epi brèf, tout sakrifis ou te fè pandan tout peryòd de tan sa a, li pèdi. E w pral gen pou rekòmanse a zewo. Donk, kisa sa siyifi? Pa kite moun vòlè lanmou nou. Pa kite moun ba nou ti chokola, ti sipriz, de bagay ki pa vo lapèn, ok, pou sedwi nou. Epi kounye a pou n al kouri ouvri kè nou bay moun nan antre epi pa la swit pou n vin regrèt.